m ap mande misye, m ap rebay misye konsèy sa a. Li gen jiska 10 è pou l pran responsabilite l, pou l ranmase pakèt li. E m ap di kominote entènasyonal la, m ap di kominote entènasyonal la, kadav la gate. Pèp la pa ka tolere l ankò. Mesye Johnny, nan minit m ap pale avè w la, misye a p ap dirije anyen. E Ariel konnen l p ap dirije anyen nan minit m ap pale la. Tout peyi a lòk. Tout enstitisyon nan peyi a fèmen. Lekòl fèmen. Pa gen pyès kote k ap fonksyone la. M ta renmen konn sa misye ap regle. Misye kazène tèt li ant lakay li e rezidans ofisyèl la. E l pa gen anyen l ka fè ankò. M mete Ariel an defi pou l desann, pou l desann sou wout Dèlma pou l kanpe pandan 2 minit. M mete Ariel an defi pou l al kèlkeswa kote nan peyi a pou l kanpe an 2 minit. Ebyen jodi a fò misye rann li kont li p ap dirije anyen, fò l rann li kont li reprezante yon wont nasyonal, fò l rann li kont popilasyon an di l yo pa vle l, ke misye tire lareverans. E m ap mande misye, m ap rebay misye konsèy sa a, li gen jiska 10 è pou l pran responsabilite l, pou l ranmase pakèt li. E m ap di kominote entènasyonal la, m ap di kominote entènasyonal la, kadav la gate, pèp la pa ka tolere l ankò. Jounen 7 fevriye a, li batize journée de tonnerre national. Paske nou gen yon ekip moun ki kenbe pouvwa pèp la an otaj, yo echwe nan misyon yo, yo panse yo kapab itilize presyon, entimidasyon pou fè pèp la pa pran lari. N ap di yo detwonpe yo. Pèp ayisyen vann ou, li pa ba w papye. Pèp la p ap fè kado. Ou di yon bagay la ki fondamantal, e nou menm kòm jounalis trè kiryezman, nan tout sa w t ap di yo la, nou soulinye sa byen fò Guerrier. M pa konn si w tande non. Jeantel Joseph di, li menm ak tout ekip li, la l ap pale pwobableman nan non Guy Philippe tou, li bay Ariel Henry 10 è di maten pou tande larezon pou ranmase konsèy. C'est un conseil. C'est un conseil. Se pa yon iltimatòm, c'est un conseil. Se pa yon iltimatòm, se yon konsèy. M ap redi byen, m ap redi byen, m ap redi byen. Se yon konsèy. Paske men m di w, se pa Jeantel ki pral aji, se pa Guy Philippe k ap aji, se pèp la k nan lari. E tann pou wè jodi a nan minit m ap pale avè w la, pandan m ap pale avè w la, tout kwen peyi a mobilize. Tout kwen peyi a mobilize nan minit m ap pale avè w la. Donk lè mwen ba l yon konsèy, e konsèy m ba li a se yon konsèy salitè pou l pa kite kolè pèp la monte. Donk selon konsèy ou a, paske sòti pèp la sòti an, selon konsèy ou a, doktè, paske pèp la p ap tolere l, pèp la p ap aksepte l. Si n kwè konsèy ou a, mesye Jeantel Joseph, doktè Ariel Henry pa ta dwe kite 10 è pran l nan primati a. Si l ta vle, si l pa vle kolè pèp la monte l. Èske w te tande deklarasyon chaje dafè ameriken an nan peyi Dayiti, nan moman l t ap pale a Guerrier Dieuseul, ki te pèsiste kwè jodi a la si genyen on solisyon a tout pwoblèm mwen avè w konnen yo, se wout eleksyon pou n pran. Ou gon pozisyon pa rapò a sa? Guerrier, di m di w yon bagay. Kite m di w, se èske se pa pitit Desalin nou ye? Èske se pa desandan zansèt nou yo nou ye? Toutan nou chwazi se dikte pou n ap pran nan men entènasyonal la. Toutan nou chwazi mete nou ajenou pou n ap di volonte entènasyonal la se li k ap pase. Ebyen jodi a, apati de apèl senatè Guy Philippe lanse a, ke revèy la anbwate lepa, ke mwen m ap pote ak tout rès ekip ki nou ki nan lari an, tout mwen se tout lidè politik, dirijan, eskize m m pa ka fè pèsonalite, ap pote jodi a, apati de sa nou moutre aklè ke se volonte pèp la k pou prime. Kè m di w yon bagay, kòman w konprann pèp la vle yon bagay, epi nou chwazi n ap di chaje dafè te vle? Men mesye, m ap di nou, fò n grandi, nou pa ka mete desann peyi a nan nivo sa. Pou jodi an pèp mwen mobilize, li di men sa l vle, epi w ap di m chaje dafè fè bon, ok. Admeton ke Ariel ta di l pral nan eleksyon, kiyès ki pral avè l? Jodi an li pa ka jwenn yon pati politik fè yon akò avè l. M mete l an defi pou l di m li ap jwenn yon moun aksepte chita sou tab avè l. Jodi an m ap di nou, gen anpil moun misye te konn rele, l ap rele yo jodi a yo p ap rapèl misye. Paske il n'est plus rien. E l pa gen anyen l ap delivre. Nou pa gen dikte pou n pran nan men moun. Nou pa gen dikte ni pou nou pran nan men moun. Revolisyon an debou e n ap konsète ak tout kouch nan sosyete a pou nou ofri peyi a yon altènativ. Nou p ap teni kont de sa diplomat di, de sa etranje di. Se pou nou di de sa pèp la di. Jodi an le pèp, pèp la vle yon bagay, ce que le peuple veut, Dieu le veut. Jeantel Joseph, ou Johnny sot mande w talè a sa k ka pase si Ariel Henry pa ta deside tande konsèy ou an. Ann di l ta deside tande konsèy lan tou, li demisyone? Kòman deja nou òganize n pou n pa kite, ann di, vid sa a? Oubyen se blan ki vin ba nou yon lòt Ariel ankò sou yon lòt fòm? Bon, lese m di w, Ariel pa gen pou l demisyone ankò. Ariel pa la ankò. Fò nou pa, non, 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 non. Se yon izipatè. E akò l la, l pibliye l nan Monitè, li tyen li e de lwa, li di li prale 7 fevriye 2024. Aujourd'hui est 7 février. Mwen menm, mwen kwè ke jiska prezan, se yon nèg, m kwè ke pandan jounen an, l ap fè anons la. Si l vle, l ap fè anons lan, l di l ale, men l pa gen pou l demisyone. Mwen vle sa klè pou nou, se yon ansyen gouvèneman, se yon ansyen premye minis ki pa gen anyen kòm pouvwa. E m ap di, m ap tou pwofite pou l yon mizangad bay minis finans la, pou l pran tout dispozisyon pou ke l pa dekese kòb apati de 7 fevriye pou moun sa yo. Paske san kwa, yo pral genyen pou rann kont a revolisyon an. M ap redi ankò, ministè dè finans, apati de jodi a, ou pa genyen pou dekese on goud pou Ariel ak gouvènman l lan, paske yo pa gen otorite pou sa. E si w antre ladan l, w ap gen pou rann kont avèk revolisyon an. E n ap di l tou al avèk Lakou dè kont, pou Lakou dè kont pran tout dispozisyon pou ke pa gen anyen ki pase kòm kontra apati de jodi a, pou tout bagay bloke, paske si yo fè l, y ap gen pou yo rann kont ak pèp la. E s on apèl nou lanse tou ak tout moun nan sosyete a ki gen yon responsabilite nan Leta pou yo konnen jodi a, Ariel n'est plus rien, yo dwe atann lè dispozisyon k ap pran dans les heures qui suivent pou ke peyi a dote de yon lòt leadership ki pral pran respons, ki kapab pran responsabilite pou angaje peyi a. Men mesye dam sa yo, yo pa gen okenn otorite pou yo angaje peyi a apati de jodi 7 fevriye a. Se li k mobilize. Nou menm, nou fè nou pòt pawòl popilasyon an. Johnny, nou konstate l, ou wè l menm jan avè m, popilasyon an an kolè. Nou pa vle pou Ariel kenbe rès minis yo an otaj, direktè jenero yo an otaj, pou ke li kite kolè pèp la monte e pou n al tonbe nan deblozay. E se sa k fè n ap di Ariel, li ankò bonè. Avan dizè, si l fè jès la, li retire kò l, paske li pa gen pou l demisyone, li pa genyen manda ankò. E sa l te genyen kòm manda, li fini jodi an ki 7 fevriye. Meyè bagay mwen panse Ariel jodi an ta dwe fè, se anonse piblikman li retire kò l nan primati la. E si l pèsiste, l ap fè tèt rèd, kolè popilasyon sa a pral monte l, e ni lapolis, ni lame, ni enstans k ap bay sekirite yo p ap ka mezire kolè popilasyon sa a. Donk nou vle ke, nou pa vle pou genyen jodi a deblozay, nou pa vle pou gen dechoukaj, nou pa vle pou gen afwontman ant gwoup nan popilasyon an. Pou rezon sa a, n ap mande Ariel ak tout patizan l yo bay peyi a yon chans. Ou fè 3 zan w ap sèvi l, ou fè 3 zan ke w pa ka, ke w pa remèt anyen. Jodi a popilasyon an fatige, yo pa kapab ankò, yo ap swiv modòd senatè Guy Philippe lan, donk ki di fòk gen yon revolisyon total kapital, e defèt yo nan lari an. M ap di yo yon lòt fwa ankò, pa itilize lapolis la. E m ap di polisye yo, m ap di mesye militè yo, jodi a Ariel ale, men enstitisyon polisyè a ap rete, yo menm y ap rete kòm polisye. Avni yo depan de konpòteman y ap gen jodi a. Avni enstitisyon an depan de konpòteman y ap gen jodi a. Paske nou tout wè l e nou tout konnen l ke la volonté du peuple c'est la volonté de Dieu. Jodi a pèp la di l pa vle Ariel, ke Ariel remèt pouvwa a e ke tout moun ki bò kote l yo e kite misye pou kont li. E m pral di yon bagay ke tout moun konnen, ke jodi a Ariel kenbe tout minis li yo, tout direktè jenero l yo an otaj. Paske jodi a si yon minis ta dwe kite Ayiti pou l al menm la an Repiblik Dominikèn, fòk se Ariel ki siyen yon papye pou l ba l otorizasyon pou l ale. Donk gen de moun la ki bò kote misye, se paske misye kenbe kenbe yo an otaj. E m ap di moun sa yo, fè menm jan avè m. Revòlte kont misye, e jodi a menm pou n fè menm bagay la. E m ap mande menm jan avèk madanm Anika, yon pèsonalite ke m respekte anpil. M ap di madanm Anika, jodi a, se dat ki make fen akò ki te mete w nan HCT a. Nou mande w pou fè yon adrès piblik a la nasyon pou di w retire kò w nan lòbèy sa a. Paske nou pa vle pou w al tonbe nan poubèl de listwa menm jan avèk Ariel Henry e ekip li a. Mesye Jeantel Joseph, ann imajine ke Ariel Henry ak tout ekip li ta deside pa pran nou o serye avèk pawòl revolisyon sa, avèk pawòl ke li dwe respekte sa l te pran kòm angajman nan akò 21 desanm nan, e ke li di tèt li, li la pi rèd pase ke makak. Èske vous nou genyen de lòt plan nan kad batay n ap mennen an oubyen nan kad sa nou genyen kòm ajennda? Mesye Johnny, nan minit m ap pale avè w la, mesye a p ap dirije anyen. E Ariel konnen l p ap dirije anyen nan minit m ap pale.